Si se te yon mach yo te fè pou Ikrèn. If they did a march for Ukraine, Si se yon mach yo te fè pou Ikrèn. If it was a march based for Ukraine, God help us. Tande. Tande, chita. Be seated. Si se yon mach yo te fè pou Ikrèn, If this march was for Ukraine, li t ap fè tout sans. It would have made the sense. Si yo te depanse 1 milyon dola pou fè yon mach pou Ikrèn, pa gen pèsonn ki t ap wè se yon pwoblèm. If they spent $1 million for Ukraine, no one would have seen it as being a Men lè n depanse problem. 1 milyon dola pou n fè yon mach pou nou, But when we spend $1 million to do march for us, nou rayi pwòp tèt nou. We hate our own selves. M pral di nou de detay I'm going to give you some ke details se moun nan staff otou de mwen ki konnen. That the people only in my staff know. Se pa premye mil, n ap depanse dè milyon an Ayiti pandan dèzane. We've been spending millions in Haiti for many years. Lè n antre an Ayiti, nou fè kwazad. When we do crusades in Haiti, Se 500 000 dola n depanse pou kwazad la. We spent $500,000 Pa gen for the ofrann. Ukraine. There is no offering collected. In Ayiti, In Haiti, nou fè l pou yon benediksyon pou nasyon an, li koute 500 000 dola. We did it for the blessing of the nation. It cost us $500,000. Il faut le dire, nan kwazad sa, We must pastè tell you- Castano, pastè Sanogo, nou kat la te met lajan ansanm. Us four, we got together. Nou twa te met lajan ansanm pou nou Us te fè. three, we got together to do that crusade and in Haiti. Lè siklòn Matthew pase, When the Hurricane Matthew went through, paske kèlke mwa de sa, nou Maybe a few depanse months ago. 500 000 dola. We spent $500,000. Nou depanse 500 000 dola. $500,000. Nan fanmi Shekinah, 500 000 dola pou nou ede moun. So, Just to help ou gentan sou 1 milyon deja. You're up to a Pou million moun ki now. panse premye milyon depanse an Ayiti. For the person who thinks that we spent a million, we went beyond $1 million. Lè Covid, nou depanse 250 000. During COVID, we spent 250,000 Pou nou fòme de jèn nan computer. Just to train the youth Nan in yon computer. semèn, In just one week nou alone, depanse 150 000 dola. We spent $150,000. Peye avyon, peye paspò, peye Paying otèl, computer. Nan yon semèn, nou passport, depanse 150 000 dola. computer. In one Nou week fè alone, jèn yo we spent rantre an Ayiti. 150,000. We bring the youth from Haiti An Ayiti. In from Haiti. Epi nou fè yo antre nan legliz nou gen Sendomeng lan. And we have them Paske come to the Ayiti pa Santo gen Domingo sekirite church pou sa. Because there's no security to secure this. Pou nou ba yo manje, pou To nou mete yo feed nan them, otèl, pou to nou bagay put them in a semèn nan, hotel. The lè yo week ban m alone, bidjè a, when they give me the budget, 150 000 dola. $150,000. Ou gentan nan 1 400 000. You're up to $1.4 million. M ap ba w kèlke egzanp I'm ki nan just tèt giving mwen. some examples that come Rapidman, to m ka mind, real sonje. quick off my mind that I remember. M sot ba w maryaj nou sot fè a la, m sot di w sa, nou gentan 500 000. The math Sa vle di already m gentan nan is 1 900 000 e kèk mil So I'm la. at $1.9 million that we spent. E se pa premye fwa nou te fè maryaj la, nou te That's not the nou te first fè time. deja. We did it before last M gentan year. pase 2 milyon la. Now we're up to $2 million and Avan beyond. milyon mas la, m gentan ba w 2 Before milyon. this million E la, m pa dollars, pale w de we're bagay spent twò prive legliz la. I'm not talking about the M pa pale w de expenses of the legliz, church. m pa pale w de legliz an Ayiti. I'm not talking about the churches in Haiti. Èske nou avè m, hein? Are you with me? M ap fè w ti jan konprann. I'm just trying to help you understand. Campus nou gen Okap la. Our campus in Okap, Haiti, Nou achte tè a pou plis ke 500 000 dola. We bought the land for more than $500,000. Pou nou bati legliz la, l pran apeprè 100 e kèk mil ankò, 100 a 200 e kèk mil. To build the church is Sa vle di m gentan nan 2 600 000 We're avè w la. now up to $2.6 million. Port-au-Prince. Port-au-Prince. Nou achte tè la plis ke 5, e notè mwen la. And my notary is Notè here. nou an Ayiti Our la. notary in Haiti is here. Nou achte l pou plis ke 500 000 dola. We bought Bati it for legliz more la than, to build koute the lòt church 500 000 dola. cost another Sa vle di, 500,000. campus Port-au-Prince la So sèlman. the campus in Port-au-Prince alone, Li koute 1 milyon dola. It costs $1 million. M gentan sou 3 milyon avè w la. Konbyen m la? M sou 3, m te lan 2, se sa, nan 4 milyon, right? We're about 4 million now. Avan mach la, m gentan nan 4 milyon avè w la. We already spent 4 million. Nou gen pwojè pou n fè yon inivèsite an Ayiti. We have a project to do a university in Haiti. Tande, wi, tande, tande, tande. Listen, listen, listen. Nou gen pwojè pou n fè yon inivèsite an Ayiti. We have a project to build a university in Haiti. Nou deside kòmanse avèk lekòl de teknoloji. We decided to start with an IT school. Nou apèn achte yon building pou li pou 1 milyon dola. We just bought a million. M gentan sou 5 milyon avè w wi la. We're up to 5 million with you now to build a building. M rann mwen kont. I've come to.